Alo. Kòman w ye la, ou anfòm? Men m la prese, fè yon ti tande m non frè m, fè yon ti tande m, l ap enpòtan pou ou. E pa blag m ap fè. M tèlman kouri, m bouke pou m pot mesaj la ba w. Wè sa m pral di w la frè m, tande wi, tande m. Mwen k ap pale, tande m. Pèp ayisyen nou pral kriye. Talè, m konnen yo pral di se paske m selibatè, men tande m, l ap itil ou frè m. Wè nan moman sa la, si w pa t gentan gen ti mennaj ou, oubyen madanm ou, konsèy pa m pou ou frè m, wè lè w pran lari, pa resevwa bonswa nan men okenn fanm li ye a, m pa bezwen konnen. Si m te mwen menm ou menm, m te fèt atansyon. Depi yo di w bonswa senpman ou reponn, talè yo pral di ke yo renmen w. Ki bò? Pou ou menm ou panse se yon bon renmen, novanm pou desanm sa la, kòb fèt la yo bezwen fè. Èske nou wè koze? Anmwey! Anmwey! Anmwey!